Kòman nou ye mes chéris? M te fè yon ji militon, men m te bouyi militon an, kounye a m ap fè yon lòt ji ki frèch. Mwen kale militon an, epi mwen dekoupe li an peti mòso. Ok? M pran yon militon, mwen kale l, mwen dekoupe l an peti mòso. Epi mwen te gen 2 sitwon, mwen lave sitwon m yo. Ou ka fè l avèk, mwen itilize sitwon, sitwon jòn nan, men ou ka itilize sitwon vè tou pou fè ji, pou pran ji an. Ok, mes amours. Ok, mes chéris. Kounye a mwen gon blender, m ap vide militon an ladan, jan m di nou an, militon an frèch. M ap mete ji sitwon an ladan. Epi m ap ajoute 400 mililit an dlo ladan pou m al blende l. Se yon remèd ki bon anpil. Li bon pou, ou ka pran l pou anemi, li bon pou dyabèt, epi li bon pou ipètansyon. M ap blende li. Vwala mes chéris. Ou fè li, li byen fasil. Men yon fason ou ka bwè li, ou ka pran l yon fwa pa jou pandan 30 jou avan dejene. Ok mes chéris. Li byen fasil, li bon pou anemi, dyabèt avèk ipètansyon. So mwen kontan pou m te avè nou. See you nan lòt videyo. Ciao, ciao.